gen anvi chita la ankò non, fò m ale wi. Ebyen, ann ale non pitit, m al mete w deyò a. Ok. Bonswa ti pitit, kòman w ye? E ou m te bezwen la wi. Ti pitit, m te byen bezwen. M ta renmen pou w di m nan ki sa w ye avèk Angeline ki fè Angeline pa respekte moun lakay la konsa. Li k di w yon bagay de mwen? O non, li pa di m anyen pou jan Angeline annik pale avè w sèlman Angeline gate. Depi se moun ki vin lakay la se derespektan, joure moun, fèmen baryè sou moun. M pa nan anyen Angeline, sof zanmi Angeline, ok mami. Ou menm ti pitit, ou pa gen paran? O wi, ou wè m sanble yon moun ki pa gen paran? Non, m poze w kesyon sa paske m toujou wè w chita nan lari w ap pale Angeline. Angeline e zanmi m li ye, m ka pale avè l. Epi ok madam m pa bay Angeline zanmi paske m pa vle pou vwazinaj vin nan pale m mal, vin di m tifi si tifi lakay mwen sesi tifi lakay mwen sela. Sèl ti konsèy m ka ba ou, sispann pale Angeline paske m pa bay Angeline zanmi. Ou menm ou pa gen zanmi madam? Oh! Hee! Madam e granmoun li ye, ou genlè pa konn sa. Angeline ka gen zanmi menm jan w gen zanmi. Angeline e timoun li ye, m pa bay Angeline zanmi. Menm jan w genyen an ka gen. Oh! W ap bat mwen madam? Ban m kanpe pou m pale avè w. W ap bat mwen? M di w m pa bay Angeline zanmi epi w ap pale toujou. Toutan m wè Depi w wè Angeline nan lari, pran yon bò ba l yon bò. W ap pran yon bò ba l yon bò. Non, m p ap ka fè l. Yon bagay ou bezwen? Ou genlè bezwen yon bagay franchman. Pase m di w pa pale avèk tifi a, m wè ou rete la, ou still ap ban m repons. E pa Angeline non k kanpe devan m nan la. E pa Angeline ki kanpe devan m nan? Non. Enben, nou kontre, m ap di w pa pale Angeline. Si e te Angeline ki te di m pa pale avè l, ok. Ou bezwen pou Angeline di w pa pale avè l? E Angeline ki ka di m sa w ap di m nan la, madam, ok? Kisa w wè nan men Angeline ou bezwen? Kisa m wè nan men Angeline? Wi. M pa bezwen anyen nan men. Pase m wè w toujou nan lari, ou toujou ap sòti, ou genlè pa gen paran franchman. Ou pa gen paran non. Ou fò m ta wè paran w franchman pou m ta al pale a paran w pou m konn sa sa k fè chak jou nan lari. Men yon jou kanmenm m ap wè youn nan fanmi w yo. Ban m di w yon bagay madam, ou te di ou bezwen m, e sa w t ap di m? Wi se sa m t ap di w, m t ap di w koupe pye w, depi w wè Angeline nan lari se pran w bò, ba l on bò. Antouka sèl sa m ka di w madam, m pa gen okenn amitye m pral. Enben m ap jwenn a paran w tou, m ap pot paran w plent pou ou paske m wè w sòti pou w vòlè Angeline nan men m, m ap konn ki bò w ap pase. Angeline di w m bezwen vòlè l? E nan je zegwi m w ap pase tou madam. Se sa w. Kòm m wè w sanble yon ti granmoun rèk. Tanpri, pa pale Angeline non, ok? Tanpri. Si w pa bezwen m nan kont avè w, pa pase m wè genlè e ou k ap ouvè lespri l. Genlè e ou k ap ouvè lespri l ki fè l pa respekte moun lakay la konsa. Pa lespri l m ap ouvè l, madam. M ap mete l nan limyè. Tankou menm, menm lekòl ou pa mete l non, antanke. Lekòl Angeline pa gade w, madam. Ou ta sipoze chak kòb manman w voye pou peye lekòl pou li, li di w pou w fè afè pa w avè l. Ou menm ou pa gen kòb, ou pa montre m ou peye lekòl pou li. Si m te gen kòb, gras a Dye e pa m k ap peye. Jan w ap plede mache nan rèy kòmsi e travay w ap travay fò w ta peye lekòl pou Angeline. Kòm m wè kò w pi fè w mal pou li ke mwen menm ki se kouzin li. Paske l se yon timoun menm jan ansanm avè m. Li se yon timoun menm jan avè w de wap. Ou se timoun de kote, Angeline se timoun pa m mwen menm. Ou kwè l konsa, madanm? Mwen kwè l konsa? Si w pa vle m boure nan men nan figi w, pa pale Angeline lè w wè l nan lari. Oke? Si sa e avè m w ap jwenn. Oh, madam, madam, madam. Kisa wi? Eskize, ou sonje m te di w yon bagay pou mwen? Pale cho. Kòm mwen, tout moun nan lakou a peye l, e sèl menm. Dam nan poko voye kòb la. Ki dwa w pou vin poze m si dam nan voye kòb la? Epi kiyès ki dam ou an? Madam, yon moun ki aletranje, èske l poko voye kòb la? Paske. W ap travay nan lakou a? E pa, bon madam, konnen. Hey! Travay w ap travay nan lakou a? Osinon ou vin manje, sèl manje m konnen w fè pou travay isit la. Ou bezwen touche pou manje tou? Men madam, bon, moun gen fanmi andeyò, pa fè fanmi andeyò, fò yo manje. Men madam, oblije. Jere bagay. Epi kiyès m ye tou w ap vin plenyen nan pye m? Fanmi m yo ye osinon fanmi pa w? Madam, m panse. Sa e nan pye Bondye pou al plenyen, franchman. Ou gen kè menm jan a tout moun, madam. M panse. Wi, m gen kè a tout moun. Sa w anvi di pa la? Madam, ou genlè pa gen menm kè a tout moun, non, paske. Sa ou sot di m sa? Eskize, madam. Epi deplase w devan m ap vin mande m touche a, e pa manje sèlman m manje isit la. Gad figi l non. Madam, m panse ou te ka tande m tou, madam, paske. Men se kèk bagay serye l ap di mwen wi. Madam. Sa k gen tifi? Madam, gen pawòl mwen vle di wi. Pale cho. Madam, sa k ap fè la, se respekte pou mwen respekte madanm yo. Paske se sa ki fè m pase twòp mizè. Desire pwa. Sa k ap voye w? Mwen prale, madam. Ou prale. M ba w dwa pou sot isit la toutan m pa voye w ale. Imajine w, madam, sandal mwen kase, sa pa revyen w. M pa manje, sa pa revyen w. Rad sou mwen tou sal, li pa revyen w. Ou pa konn depi kilè w achte yon grenn kilòt ban mwen. M pa konn depi kilè m gon soulye pou m al lekòl. M pa konn depi kilè m kwaze avèk chemen lekòl. Kisa yo di w m ye ki fè w vin pote m plent? M pa pote w plent, madam. M di w m deside pou m al andeyò. Mwen menm m pa voye w, w pap fè yon pa. Kòm ou pa voye m, m pap fè yon pa. Epi m fini, m siyen dèyè l, deplase w devan m nan. Ou wè fwa sa, madam, m ap resi dezobeyi w. Ou pa vle mete m lekòl, tout sa m mande w, ou pa vle ban mwen. Madam, m deside al andeyò. Ebyen w ap bat mwen? Madam, mwen pa di m ap bat ou non, mwen m di m deside al andeyò. Mwen m pa deside voye w. Ou pa voye m, madam, e gade w ap gade w ap wè m, ou pa wè m andedan. Hey, w ap bat mwen? Madam, m di w m p ap voye w epi w ap pèsiste. Kòm ou wè w gwo timoun, ou ka fè yon pitit fè pran plas mwen an. Ou ka fè yon pitit. Madam. Epi pa yon swa avè m, leve devan m nan. Madam, m kwè ou mèt pwofite fè m tout sa w vle paske m kwè e premye e dènye jou w ap wè m anndan kay la. Kote l jwenn a bagay sa l di a? Anjin vini m pale w. Kote w jwenn a bagay sa w di a? Kòman kote m jwenn a bagay sa m di a? Kòman kote w jwenn bagay sa w di a? Mete w ajenou atè a. Mwen mete m ajenou, madanm. Madanm, m mete w ajenou, w ap ban m. E lè m te pi piti, ou te ka fè m tout sa w vle, lè sa m potko konn okenn kote. Men pre kòlèt mwen, w ap bat mwen? Madanm, mwen pa deside m fè w anyen. Men m di w mwen deside kite kay ou. Mwen m deside m p ap voye la w ap rete. M p ap fè w pa. Madanm, mwen la, e kouzin mwen ye, ou pa anyen pou mwen, e mwen k pou fè chwa pou tèt mwen. Ou pa ka deside pou mwen. E pa timoun ou ye? M s on timoun se vre, men m konn sa k bon, m konn sa k pa bon. Wouch, ou kòmanse ban m pwoblèm la, m di w ou p ap fè yon pa, epi m Si m te konn sa k pa bon pou mwen, kòman m fè konnen m nan mizè? Maten, midi e swa w ap chanje rad. Mwen m vè m ret avèk yon rad sou mwen tou sal. Ou pa janm di konsa, oh, Jenika, Angeline chanje rad ki sou ou a. W ap lave l ou mete l? M ap lave l m mete l, m gen lòt rad pou m chanje. Epi deplase w devan m non, w p ap fè yon pa isit la. Anben m a wè sa madam. Enben oke. Ou wè si tout fwa ou pa ta vle m kite kay ou, ou konn sa w ap fè pou mwen pou pi fasil? W ap rele manman w, w ap di manman w Angeline pa gen rad, li pa gen anyen, Angeline bezwen lekòl, Angeline bezwen konnen tout sa w konnen ki pou reponn avèk bezwen Angeline, w ap fè yo pou Angeline pa kite kay sa tande, e mwen e ou. Swadizan, ou fè l oubyen m kite kay ou a, w a degaje w. Kòm ou sanble avèk yon prensès, w a degaje w pran. Ou wè, non sèlman m ap kite kay la e m ap fè lòt ti gason an ki nan kay la, m ap fè l kite kay la tou. Woy! Sa l panse l ye la Jezi? Hee bon! E la fè m ye.